Mezanmi, pwoblèm vokabilè anglè a rezoud jodi a. Sa fè lontan m konnen w ap plenyen paske w pa ka jwenn yon bon liv ki pou tradui bagay yo jan w bezwen n nan. Paske Ayisyen nou ye. Ebyen, nou vini yon diksyonè, men ni, kote ki pral ede w. Mo yo an anglè e yo an kreyòl an menm tan. Manman! Nan chak kategori yo, pa egzanp, si m anndan kay, men tout sa m dwe konnen. Si m anndan salon, men sa m dwe konnen. Tout bagay nèt avèk imaj. Diksyonè sa a gen 4000 mo ladan l. Kisa pou fè pou gen diksyonè sa a? W ap rele nan nimewo sa a ki se 352 721 42 66. Oubyen ale sou websit nou an ki se www.douke.app. Ale sou li e plase kòmand nou. Nou pa gen anpil, nou gen sèlman 30 diksyonè ki rete la. Plase kòmand ou kounye a, n ap voye l pou ou pou ke w ka kòmanse ogmante vokabilè anglè w. Douke ap travay pou nou e nou la pou n ede w pale anglè a.